Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Guervil rantre lakay nou an, Guervil salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou ye zanmi toupatou m yo, kòman nou ye? Mwen kontan la aprè midi a avèk nou, nou konnen chak jou, chak semèn, m toujou pote videyo pou nou. Donk mwen kontan pou m kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Kòman nou ye zanmi toupatou m yo? M ap salye tout zanmi toupatou, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. Guervil rantre lakay nou, Guervil salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye tout zanmi m yo. Egzakteman nou konnen e maladi kowona donk li poko janm bay chans nan peyi dan le mond, jiska prezan maladi a toujou ap frape fò, toujou ap fè ray, men malgre sa nou konnen nou pa oblije, nou pa kapab evite maladi a paske maladi a pa bay chans. Men de tout fason Nou konnen avèk pwoteksyon Granmèt la ke Bondye ap toujou akonpanye nou. Kòman nou ye zanmi toupatou m yo? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen kontan la ansanm avèk nou paske nou konnen chak semèn, chak jou m toujou pote videyo pou nou. E m kontan pou m salye nou aprè midi a paske Guervil renmen nou anpil. Pwoteje tèt nou avèk maladi kowona paske nou konnen nou menm ki ap viv nan Amerik di Sid la nou konnen sitiyasyon an yon ti jan konplike paske nou gen yon fredi ki vrèman rèd, nou konnen pandan moman sa e jan fredi a rèd nan Amerik di Sid la nou konnen l kapab pèmèt li kapab ba nou grip avèk fyèv, donk sa vle di pwoteje tèt nou, mete plizyè rad, 5 rad, 4 rad mete sou nou, epi pwoteje tèt nou avèk maladi kowona pandan peryòd fredi nan Amerik di Sid la. E m ap salye tout abòne m yo, tout moun ki abòne nan moman sa, nou remèsye ou menm ki abòne, ou menm ki pataje yon videyo m avèk yon fanmi, yon zanmi ki fè plis moun dekouvri chanèl la. Nou di w mèsi, mèsi, e n ap mande w kontinye gade videyo jiska lafen. E n ap di w menm ki poko abòne tou, ki poko konn kòman pou fè sa, ale bò non chèn YouTube la ki se Guervil Haiti, w ap wè kote k make s'abonner. Klike sou li, w ap wè yon ti klòch ki parèt, epi klike sou ti klòch la, mete l sou oksyon tout, tout videyo m lage y ap vin jwenn ou sou telefòn ou san oken pwoblèm. E donk sa vle di, E chanèl la se paw li ye, pataje videyo avèk zanmi, fanmi, fè plis moun dekouvri l paske se atravè ou menm chanèl la ap grandi, san ou menm chanèl la pa kapab grandi. Donk map swete tout moun ki poko abòne, abòne, ede chanèl la grandi, ede chanèl la abòne e avanse paske se pa lajan wap peye pou abòne sou chanèl Guervil Haiti a. Nou konnen nan moman sa, nou konnen nan peyi Brezil gen maladi a toujou rèd, okontrè nan moman sa nou wè moun yo pi sere bagay yo paske tout kote wap rantre nan nenpòt bagay makèt tan yon seri de aktivite fòk yo pran tanperati w pou yo kapab wè si w pa afekte. Nou wè depi mwad fevriye maladi a ap frape potko pat janm gen jan de bagay sa yo men kounye a nou wè nan dènye moman sa nou wè moun yo pran sa pi o serye paske maladi a ap frape. N ap salye tout zanmi m yo ki an Ayiti, nou salye tout manm fanatik OSED yo, tout manm OSED yo, nou salye ou menm ki Ayiti kòm aletranje, nou salye tout manm OSED yo, ou menm ki Ayiti kòm aletranje, nou salye w, nou di w kenbe la pa lage, e n ap swete tout moun, fanmi, zanmi ki nan Miragwàn, nou salye tout zanmi ki nan Miragwàn nan. Nan Petit Trou de Nippes nou salye w nou salye w nou salye w Guervil renmen w anpil nap di w kontinye gade videyo oubyen abòne chanèl Guervil Haiti a. Nou di jounen jodi a nou wè gen anpil difikilte ki ap pase, nou wè gen yon siklòn ki pa kap pase nan karayib la sitou pou Ayiti avèk Repiblik Dominiken sitiyasyon an konplike nan zòn sa pou Ayiti paske gen anpil lapli anpil lapli ap tonbe an Ayiti. E daprè sa yo di, e otorite ayisyen yo di gentan gen 5 moun ki deja mouri an Ayiti. E nan e peryòd sa gen 5 moun ki deja mouri paske gen yon e vrèman lapli ap tonbe nan anpil zòn, rivyè yo gentan awoyo yo desann e lè map gade sou rezo sosyo yo nou wè nan zòn E sou zòn nan zòn Belaudè, kòman zòn sa rele, zòn Mayisad yo, rivyè a desann, gen konbyen machin ki deja bloke nan dlo sa, dlo a pran machin sa yo, machin yo mouri nan dlo a, dlo a, epi tout moun sa yo rete sou machin nan, yo pa konnen si rivyè yo pap kontinye desann, se la Ayisyen pa fè pridans avèk lavi yo. Nou wè si machin nan mouri nan dlo a, donk dlo a pote machin nan ale, nou sipoze desann sou chay sa yo, sou pil chay sa yo moun yo monte, Ayisyen pa pwoteje tèt yo. E nou wè nan metwopolitèn nan avèk nan lòt zòn gentan gen moun ki mouri e nan zòn sa. Donk sa vle di sitiyasyon an konplike, y ap pale de komin Taba e m ap wè nan zòn e sou zòn Taba, sou zòn Tòsèl yo gen anpil dlo ki ap desann nan zòn sa yo, donk ou menm si w abite Taba, donk fè anpil e Taba e Tòsèl, si w abite Tòsèl fè anpil pridans paske gen anpil dlo k ap desann soti anwo yo k ap desann, donk sa vle di e gen vrèman e siklòn e siklòn nan li gentan ravaje peyi Dayiti, se konsa nan Repiblik Dominiken li gentan boulvèse l avèk anpil lapli, anpil van tanpèt ki pase dan la nwi samdi swa pou nan Repiblik Dominiken. Donk nou menm ki an Ayiti n ap di w pran pwokosyon paske nou konnen sa vle di vi pa achte, yo pa achte vi nan mache, lè ou wè gen siklòn konsa se pou abrite w yon kote ki kapab pwoteje sitou si w wè ou rete nan zòn ki a ris yo, si w wè gen dlo k ap desann, donk sa vle di pwoteje tèt ou. Nou konnen nan Pòtoprens, Pòtoprens se yon peyi ki sal anpil, anpil, kote gen anpil dechè toksik, anpil fatra nan lari, nou wè lè lapli tonbe konsa, nou pa bezwen mande moun ki abite nan Lasalin, nan Site Solèy, ki kalite veritab pwoblèm ke yo genyen nan zòn sa. Donk se pou sa nou ap mande otorite ayisyen yo, se pou nou fè kichòy pou peyi a. Donk nou pa kapab pran yon peyi pou n kite peyi a sal konsa, mesye. Nou vwayaje ale nan lòt peyi, lè n al nan lòt peyi se pa vizay sa nou wè Ayiti genyen an, se pa vizay lòt peyi genyen. Donk sa vle di otorite yon peyi, nou menm lè pa egzanp nou eli kòm majistra, kòm depite nan yon zòn oubyen pou e zòn lakay nou an, se pou nou mete, pou fè zòn nan rete pwòp, se pou sa pèp la vote nou yo ba nou manda. Donk sa vle di nou pa bezwen konnen ki kalite pwoblèm ki gen nan Pòtoprens pou jounen jodi a, pou demen, pou pandan semèn nan, ki kalite dechè toksik, fatra ki nan lari, machin, anbouteyay nan peyi a akoz dlo ki desann, akoz lapli ki tonbe. Donk sa vle di sa se yon veritab pwoblèm. Donk n ap mande otorite ayisyen yo, Sa vle di nou pa kapab pran yon peyi pou n kite moun yo ap viv nan malsite, nan malpovrete konsa, nan fatra konsa, nan mikwòb sa a. Donk paske yon peyi pa kapab mache konsa. Yon peyi pwòpte se lasante nan yon peyi, nou konnen nan tout peyi ki gen sant, ki gen, ki gen, ki gen pwòpte nou wè moun yo viv pi an sante, moun yo viv pi pwòp. Donk sa vle di se sa k fè nou wè an Ayiti, n ap gade pou nou wè tèlman peyi a sal, menm lajan peyi a, Lajan peyi a, goud peyi a kòman yo maltrete yo, yo maltrete lajan an. Lajan lè yo kenbe l yo fè l fon, yo fè l fon topi, yo fè l fon topi, yo pliye l yo fè l fon ti boul. Epi sa vle di yo chire, yo sal. Sa vle di otorite peyi yo, reskonsab peyi yo pa janm fè anyen pou sa, yo kite sa konsa. Nan yon peyi lajan peyi a bezwen rete pwòp. Peyi a bezwen rete pwòp, tout bagay nan peyi a bezwen rete a pwòpte. Donk sa vle di nou wè nan Pòtoprens nou pa bezwen mande evèlman lapli sa a ki tonbe nan peyi a ki desann dlo sa yo nan peyi a nou pa bezwen konnen demen si Dye vle ki kalite pwoblèm k ap genyen nan lari sa avèk dechè toksik. N ap mande Leta ayisyen an se pou pwòpte, pwòpte kapital la, pwòpte seksyon kominal yo paske lapwòpte se lavi. Donk si pa gen pwòpte nan yon peyi sa vle di peyi moun peyi a pa gen lavi, pa gen lasante, pa gen sanitè. Donk vyann yo y ap vann nan mache yo, se pa gen pwòpte nan yon peyi, yon peyi gen tout dechè toksik kote y ap y ap fè yon bann demagoji, yon bann bagay nan peyi a, epi moun se nan lari yo toujou ap vann tout bagay san yo pa gen yon kote ki gen sanitè. Donk sa vle di n ap mande otorite ayisyen an, pandan moman siklòn sa pase, nou mande mete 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 machin pou pwòpte lari a, mete machin pou pwòpte tout seksyon kominal yo. Site Solèy, Waf Jeremi, hein, Lasalin, pèp Vilaj de Dye, nan Matisan, hein, moun Kafou, moun Fontamara, hein. Donk sa vle di sitiyasyon konplike paske anpil dechè, anpil, anpil bagay, tout salte, tout se nan lari a yo ye. Lè lapli tonbe l pote tout desann. Donk sa vle di peyi yo pa mache sal konsa, yon peyi pa ka rete nan salte konsa. Nou menm nan peyi kote n ap viv, lè nou wè pwòpte, nou santi nou byen. Epi lè nou menm lè n ale lakay nou an Ayiti, tèlman peyi a gen salte ladan l, nou santi nou pa byen. Paske nou wè se fatra. Fatra yo fè an peyi a toujou sal avèk pousyè. Anpil mikwòb nan lari. Donk nou pa kapab pran yon peyi pou n kite l konsa mesye. Donk se pou sa m ap mande otorite yo. Nou vwayaje lè n al nan lòt peyi nou wè kijan peyi moun yo bèl. Menm si nou pa kapab fè maksimòm de sa, men an nou fè yon bagay tou mesye. An nou fè yon bagay, an nou fè pwòpte nan peyi a. Pou nou kapab ede lòt moun lè yo vin nan peyi a pou santi yo byen, yo nan anbyans yo, pou yo kapab rete nan peyi a. Donk se pou sa m fè videyo sa, mwen lanse yon SOS avèk leta ayisyen an, avèk otorite ayisyen yo, pwòpte kapital Pòtoprens, pwòpte lavil la, pwòpte peyi a, peyi a twò sal. Gade yon dezas lapli k tonbe demen si Dye vle pandan semèn nan, moun pap kapab mache nan lari tèlman ap gen dechè, ap gen fatra. Se sèl Pòtoprens nan Karayib la k sal konsa mesye. Sèl lavil Pòtoprens, sèl peyi Pòtoprens ki sal konsa. An nou sove peyi Dayiti. Mwen renmen w anpil, mwen se Guervil Haiti. Donk nou swete w gade videyo jiska la fen. N ap wè ankò nan lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw tchaw. Bondye renmen w, mwen renmen w anpil. Tchaw.